Dèfwa nou di m varye. Si m pa t rele Fantom papa nan Sendomeng la, nèg sa yo t ap fè mare m wi. Kòm vòlè wi. Pandan mwen m pa konn vòlè non men m konn vòlè e sa m chita m ap fè. Tout nan nwit m ap fè sa. M chita la m ap rap. Nou mechan mesye. Ou wè m ap bat fè pou ou Teriel. E pou ou m ap bat fè wi. Lè m kwaze m ap pete dan w pou vòlè, visye, ti grangou, kokorat. Ou wè la kounya e mwen k leve nan mouda w. Paske lè madanm mwen te vin a kòb la ou te panse e dominiken, dominikèn li ye. Non madanm mwen amerikèn li ye. Li te sot lòt bò a valiz kòb li. Ou te ouvè bèk ou di fò lapolis vin mennen ankèt, se pa kòb kidnaping. E sa w te di. Men lè w vin ou chita pote boure. Pote boure. Yè yo fè nou dekouvri konbyen moun misye fè mouri. Misye fè kraze bò lakay mwen. On fo sniper m konn ap fout on pakèt kalòt nan djòl li lè l vin lè m sniper. M di sniper kisa? L ka fizye m. Li sniper kisa? Epi, men frè, men koupab la. Teriel te fake journal. Si w te jounalis menn, fòk ou ta gen entisyon kanmenm. Ou pa ka ap voye monte. Ou la pou konfime epi pou pale. Si ou kite yon nèg, si yo pran w 2 fwa nan menm game yo. Ou wè madanm mwen vin a valiz kòb ou di se fò lapolis te bay. E nèg ki fè m mal, m pa pral di li fè cancel viza, m pa pral di sa because m pa okouran men moun yo di a moun sa te vin devan m vre li pran paspò m. Sa yo rele pye a klè. M pa nan ache bouda Janmsotba, Janmsotba m ba l respè pou paske si menm lè li misye pa gen milyon men misye fwote a gwo moun ki gen milyon li pran sant milyon. Ou pa ka jounalis menm pou sòt konsa. Epi wap pale wap fè tiye ti jèn. Misye fè tiye anpil moun. Ak kèm mwen di nou sa. Ou wè tou misye ou pa ka jounalis wap pou da admèt ou admèt. Ou tankou masisi bon jounalis menn. Fò chèche defans ou di lè ou pral vini sa ou pral chèche lè ou pral vini an menn. Teriel te di m panse ou te pi entèlijan ke sa ou sòt amò wi menn. Mwen wè m di sa aswè a. Janmsotba respè. M pa konn si w milyonè si w pa milyonè, dayè m pa bezwen w ban mwen yon goud, m janm mande w yon goud, jamè. M ba w respè poutèt rèv mwen, a moun ou fwote yo m anvi fwote avè yo tou. Men posiblite m pa rive nan nivo kontak mwen, m pa konn si se posiblite w te gen non, kontak mwen pa rive nan nivo sa. Men patnè, respè tande papa. E Ronaldinho ye, tout kò se fent. Teriel, m ba w respè tou papa. E pa pou m di ache figou m pa pòt ou bagay ou pa ka fè m yon mèd menn. Men si m pa t rele Fantom, m reyalize yè jan w depi yo ban w yon bagay ou di la w pran l la, la w fè tèl bagay la. Si m pa t rele Fantom ou t ap fè tiye menm jan ak Taliban, menm jan ak tout moun. Ou se yon motherfucker. Ou se yon fucked up jounalis, swadizan jounalis. Radyo Zenith pa konn gen jounalis, se abolotcho. E Fantom ki di sa. Epi nou gen pou n ouvè je nou. Pou n konnen moun ki pou nou. M pa di Janmsotba pou nou non. M pa di Teriel pou Teriel. Bon Teriel la pa pou nou menm. Teriel la e tiye l ap fè tiye nou. Bon wè mwen m di sa a kè m. M gen m respekte Morvan. Nou konn poukisa m respekte Morvan? Paske Morvan chita li rele m, li pale avè m, m pale avè l chak jou. Epi lè l ap konprann kiyès mwen ye, li di li pè li prezante m eskiz li. Li pa fè l piblikman. Mwen menm tou m prezante l eskiz mwen tou. Mwen menm prezante l eskiz. Fòk on nèg gen kouraj pou di monchè eskize m. Sa fè w gran. M gade yon bagay Janmsotba sòti maten an pou yon dam ki t ap pale li di dam nan eskiz. Sa fè w gran. Katafal aprann mwen sa. Mande eskiz pa vle di w piti non. Se grandè w ou mete. Teriel, si mwen ou menm, m pa ouvè djòl mwen menm non. Ou pa ka di w swadizan jounalis lemond w ap fè tiye tout moun ann Ayiti, w ap fè tiye ti jèn, ou fè tout ti jèn kite Ayiti. Epi kounya w ap vin di oh misye pran m la. Bon jounalis misye ou kite yo pran w. Ou renmen bòbòt, ou renmen dola. Ou tande milyonè, papa milyonè, pitit milyonè Janmsotba bay ou pote boure. La, gon mesaj m wè Janmsotba montre li di la m pran l la. Men! Jounalis se fòme e enfòme. Sonje mo sa. M pa konprann avè w Teriel Thelus paske ou fè m mal mwen menm. M pa bay viza. Viza pa yon mèd mwen. M ap vwayaje lontan. Ou fè m mal. Si m pa t kite Ayiti ou se youn nan moun ki t ap fè tiye m Ayiti menm jan avèk H-Taliban. Menm jan a Sap, menm jan ak tout nèg. E ou konn tout nèg, ou gen moun w ap travay pou yo kòman di yo ye. Di yo ye pa vre? Si m pa t gwo, mezanmi si m tonnè boule m si m pa t gwo nèg. Dèfwa nou di m varye. Si m pa t rele Fantom papa nan Sendomeng la, nèg sa yo t ap fè mare m wi. Kòm vòlè wi. Pandan mwen m pa konn vòlè non menn. M konn vòlè e sa m chita m ap fè. Tout nan nwit m ap fè sa. M chita la m ap rap. Nou mechan mesye. Ou wè m ap bat fè pou ou Teriel. E pou ou m ap bat fè wi. Lè m kwaze w m ap pete dan w pou vòlè, visye, ti grangou, kokorat. E pyè ou pale ou konnen l byen pase e pyè sa e li toujou vin e li te vin pran paspò m nan menm. Mwen m di w sa a kè m. Mwen m pa vle pale jodi a m resi pale. E mwen m pa konn pè non. Tande n ap voye m bagay m pa konn pè moun non papa. M just rete kalm. Ou wè lè m rete kalm, bon m ap tann. Pase mwen men Bondye m ap priye wi. Manman men Bondye l ap priye tou wi. Lè m rele dyab m rele dyab wi. But nou fucked up big time. Kòman w nèg ki jounalis ou al lekòl. Ou pa bon dayè menm fransè w pale ou pa konn pale fransè. Voye sa bay misye pou mwen. Ou wè la kounya e mwen k leve nan mouda w. Paske lè madanm mwen te vin a kòb la ou te panse e dominiken, dominikèn li ye. Non madanm mwen amerikèn li ye. Li te sot lòt bò a valiz kòb li. Ou te ouvè bèk ou di fò lapolis vin mennen ankèt se pa kòb kidnaping. E sa w te di. Men lè w vin ou chita pote boure. Pote boure. Ou pa wè Morvan, Morvan li menm se jan l ap viv la l viv la. E sa fè w vin nan kont a Morvan. Paske Morvan pa vle pran nan menm bagay avè w. Morvan son nèg ou wè baz, m bay Morvan respè l wi, m pa l merite wi. Paske Morvan gen kouraj li menm li konnen lè l fè bagay menm jan m gen kouraj pou m fè tèl bagay pou lè m fè yon bagay pou m di moun eskize. Eskize pa vle di w piti. Men Theriel Thelus, ou pran nan trip matchatcha Ronaldo. M pat janm konn bay sa Janmsotba ap di respè. M bay misye respè pou sa l fè ak vi l kòm yon pitit machann chabon. Pase manman m se yon machann byè ki fè edikasyon m. Men yè, m bay misye respè la tout kè m. E tout kè m san enterè. Mande Janmsotba si m janm mande l yon dola. Si m janm di l voye tèl bagay mwen, non. Men yè, yo fè nou dekouvri konbyen moun misye fè mouri. Misye fè kraze bò lakay mwen. Yon fo snaypè, m konn ap fout yon pakèt kalòt nan djòl li lè l vin la li di snaypè. M di snaypè kisa? L ka fizye. M di snaypè kisa? Epi, men frè, men koupab la. Theriel Thelus. Ou pa moun non papa. Si w ka wè, pi gwo bagay ou fè pou denigre w nèt ou fini, misye pran m wi. E ou redi la bouch ou kòm jounalis. Men m konnen pi gwo bagay ki pi odasye nan lavi se kaka kleren, madivin, masisi, krakèd, jounalis, politisyen, dilè dwòg. Yo ka di yo, ah m bay la vòlè tou wi, kidnapè, gang. Lapolis gen ladan yo ki odasye tou. Ka fin a sa wi. E pa vre monchè. Bon wè janm sot ba tonnè kraze m ou pran tout kèm. Tonnè kraze m mwen menw. Map fini avèk sa. M pi bon mwen menm mwen m tap fè rekil mwen wi. M fè rekil mwen e m poze m. M relax. Men menn ou fèm anpil mal wi Theriel. Ou fè jenès la anpil mal wi papa. Ou fè rap kreyòl anpil mal wi. Paske pou desanm nan m jwenn nenpòt 28 kontra Ayiti. Okay, Jakmèl, tèl bagay. Gon lè ki rive yon kote li met ajenou nan pye m, m ka voye voice la, m ka jwe voice la la, voye l la m jwe l pou nou. M di m pap jwe Ayiti. Paske nèg yo gen moun k ap travay pou yo k ka fè tiye m. M pa bezwen moun tiye m, m poze m. Lè m di m pap vin jwe Ayiti, e pa paske m pa vle vin jwe. Badman pa ka fè m yon mèd, paske yo respekte valè m. Badman respekte valè moun wi. Sonje sa m di nou an. Depi Badman nan ba w respè, l ba w respè nèt. Sonje m di nou sa tout tan. Depi Badman nan ba w respè, l ba w respè nèt. Li pap ba w li tou, li pap ba w li. Men Theriel te di sa va. Menm boul jiska prezan m kwè w gen dyare. Jan m sot ba. Si gen moun la, si Ayisyen nou pa salòp, e la m wè anpil nan nou salòp. Swadizan, ok, ex madanm mwen. Lè l vini, lè bagay masè sa n ap pale, li rale yon valiz Gucci, li vin ak 400 mil. Malpwòpte pa konnen, l kouri di pou vin arete. Bon, e tann m t ap tann pou yo vin fè vòt la pou yo arete, epi m ouvè pòt la pou m pete dan tout moun epi m di arete non. Epi ou wè, Ameriken ap deblage, ap fè soperi. Elikoptè ap vole. M pa menm konnen moun ouvè bèk ou pale de li. Ou di l li te kòman fò yo arete l paske vin ak kòb sa a. Men li pa vòlè l vòlè. Ou te di e kòb kidnaping m fè. Pandan fi a sot Etazini ak kòb li, li deklare kòb la nan ayewopò. Ou di e kòb kidnaping mwen fè, m voye manzè sere pou ou. E sa w te di wi. Videyo a la wi. Ou mechan. Janm sot ba papa. Chapo ba. Ronaldinho tout kò se fent. Ou wè tout bagay sa papa. E tout bagay sa dèfwa nou konn ap di m swa m fou m sou. M gen anpil moun anndan kè m nou pa konnen non. Ou wè jodi a m resi pale de misye, m ap lonmen non l menm, Theriel Thelus. Moun sal, enbesil, moun sòt, ki pa konn li, ki pa konn ekri. Ou pa konn li, ou pa konn ekri non. Bon jan m sot ba papa respè pou papa. Ou al lekòl vre. M mesye, m bwè chanpay yè. M fete yè. M kontan yè. E Theriel Thelus kounye a mwen menm, m gen m pale avè w. M gen m pale avè w wi. E m kòmanse l jodi a, kounye a n pale avè m kounye a pou m montre w kisa m gen pou ou. Kisa m konn de ou. Chita Etazini, fè kaka, fè tiye tout ti jèn. Fè tiye tout moun. Fè kraze Kafoufèy bò lakay mwen. Epi konprann ou ka ranse avèk mwen menm ki ba travay di pou m fè nonm. Ou wè m chita la, si m pa tande Fantom m pa pale, nèg sa, misye t ap fè vin, nèg yo t ap fè. Morvan te kòmanse, but Morvan m retire Morvan, m pa kenbe Morvan sou kè m, menm misye m kenbe l sou kè m. Ou konn sa fè m kenbe misye sou kè m? Paske ex madanm mwen te di, se kòb m fè kidnaping bay manzè, se mwen manzè vin a kòb kidnaping yo. Fò lapolis vin tcheke sou manzè. Pandan l pa konn si manzè se yon amerikèn li ye, li vin a tout kòb li. Men Theriel Thelus papa ou t ap sezi wè game sa wi papa. Humm. Hey gen towo gen towo wi. Ann ale. Sèl nèg m pèdi yon kote mwen kote m pèdi a. M pa chanje fizi m zepòl, m pa janm mache bouda moun menm. M just viv ak sa m gen move. And mesye m son grandou wi. N ap konn kilè m grandou a pi devan. Tonnè kraze m. Se sèl nèg si yon moun si tout ayisyen te gen karaktè m papa Ayiti chanje wi. M pini yon nèg di m te vin mande l 10,000 dola, 20,000 dola. M pini yon moun di m sa. Menm mèt Seyan. Lè m antre yo di m, Seyan di m, e pitit gason m ye pa fè bri avèk moun. Kite m sèvi yo, sa m sèvi w. Bon, ki m benefisye anyen nan Seyan. Seyan just se papa m, se yon moun m renmen ak kè m, m just ret la. M ret la. E Seyan fè pou mwen. Gade figi m ki tounen konsa Seyan te al peye. Madan Mateli tou nou mèt rayi di sa e mwen k al peye. Fò m gen kouraj pou m di l. Men mesye m pa janm mande okenn chawony non papa. E sa fè m ka kale je m wè m ap retounen djode paske rasta man nan k ap retounen. Wè m ap retounen kite cheve m. M wè lè m kite retire cheve m mwen tankou m pè tankou m vin tankou Dalila trayi Samson. E Samson m ye mesye. Nan dènye lè a m kraze, m ap kraze poto epi tout bagay ap efondre a tout moun wi. Sonje m.